Bonswa tout moun. Kijan nou ye? Jodi a mwen vin fè yon analiz tou kout sou Wendyy King nan k ap fè anpil pale de li. Mwen pa vini paske mwen egri, mwen egoyis. Mwen renmen lè yon ti jèn ap avanse. Lè yon ti jèn ap voye mizik ayisyèn nan monte. Men nan nivo pèp ayisyen ap mete Wendyy kòmsi mond la ap konsome mizik Wendyy se manti. Di se manti tout je wè l demanti w ke se manti. Yo pa konsome mizik Wendyy nan mond lan vrèman. Si w panse manti, mwen pral vini avèk prèv pou m montre w. M ap pran yon ti poz m ap tounen kounya la. Ou menm ki potko abòne a chanèl YouTube sa, klike abòne kounya la menm. Wendyy soti yon albòm sou iTunes nan moman kovid 2019 la. Nan moman tout mond lan an defayans, an feblès. Pa gen atis ki soti albòm vrèman ki popilè, ki gen yon popilarite nan ni nan peyi l ni nan mond lan. Sèl DJ Khaled. Apre sa tout atis ki soti albòm nan mond lan la a, se atis ki fèk ap parèt ki pa gen 1 milyon followers sou Instagram ni sou YouTube e ki pa menm fè 1 milyon view sou YouTube nan mizik li depi l ap soti mizik. Alò Wendyy li menm bouke fè l nan 1 jou, 2 jou, 3 jou, yon semèn tou. Ann swiv ansanm avè m vini pas Wendyy devan l nan albòm sou iTunes ke yo achte. Men èske li gen milyon view sou YouTube? Non, li gen sèlman 325 000 abòne sou YouTube. Men mizik li pa gen milyon. Gen yon lòt ankò ki rele Wedseed Connection ki gen 48 000 abòne sou YouTube. Li pa gen milyon view toujou. Wendyy gen plis ke sa nan abòne. Gon lòt ki genyen 326 000 view nan 2 jou pandan l soti mizik li e l gen albòm ki soti tou sou iTunes. Pandansetan Wendyy Lento an soti nan 2 jou l fè 1 milyon view. Sa vle di Wendyy pi gwo atis ke misye menm nan pwòp peyi l, nan peyi misye, jan misye pa popilè tankou Wendyy. Men Wendyy popilè plis pase l Ayiti ke nan peyi l, men mond lan misye pa popilè konsa, ni nan peyi l tou, alò Wendyy pi gwo atis ke tout nèg sa yo, ni nan peyi yo. Se pa se yon kesyon de mond lan k anbwase Wendyy vrèman ki ap konsome mizik Wendyy. Paske Wendyy pa vann pou 100 000 moun ki achte albòm ni an sou iTunes. Apèn si Wendyy ka gon 20 000 moun. Dayè, moun ki renmen Wendyy yo, renmen Wendyy yo pa gen aksè a katon de kredi, se Ayiti y ap viv. Moun ki plis achte mizik Wendyy yo, se aletranje y ap viv, Brezil, Chili, Etazini, Lafrans, wi. Se moun sa yo ki gen aksè avèk kat de kredi. E moun sa yo plis renmen konpa. E m ap di nou sa, Wendyy si se pa yon talan ekstraòdinè l genyen vrèman, Wendyy se menm jan m sonje lè kouran an, lè Fantom te pran kouran, li te gen plis atant. Ou pa t ka pale mal de Fantom. Ni Roody tou, lè l te bat Rutshelle lan, ou pa t ka pale mal de Roody. Tout moun t ap lapide w, se menm pou Wendyy. Lè yo konnen Wendyy, chichi t ap sale Wendyy, chichi t ap manje Wendyy, Wendyy vin gen plis atant. Se sa ki pèmèt Wendyy vin gen tout atant sa sou rezo sosyo yo. Paske Ayiti, pèp ayisyen depi w pase kòm viktim, yo renmen w, yo apiye w. Men Wendyy li se yon viktim de chichi, e fanmi chichi, alò l vin gen plis atant. E Wendyy tou se yon piti ki itilize rezo sosyo a byen. Men mesye nan nivo n ap mete Wendyy an l pa sa vre, nan nivo Fantom li pa sa. Pa mete Wendyy nan nivo sa vre mesye paske nou konnen trè byen l pa sa. Ok, afè n ap di Wendyy sesi se dat. Pito n abòne avèk chanèl YouTube la tande. Bon, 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 ban m di nou yon bagay. Wendyy soti Lento nan 2 jou l fè 1 milyon view. Kiyès nan atis ki soti l sou iTunes ki fè l? Sèl DJ Khaled kòm yon gwo atis. Pandansetan, Kadilak and Bedjine soti yon mizik aprè 4 èdtan ou 5 èdtan tou, nan 2 jou tou l fè 1 milyon view. Men kounya la l pou yon semèn li fè 2 milyon. Mizik Lento Wendyy an rive, nan yon semèn nan stope l pa ka fè 2 milyon. Pandansetan Kadilak nan yon semèn li fè 2 milyon. Se pou moutre w Wendyy pa gen hit vrèman. Se Kadilak ki gen hit. Si gon ti jèn k ap mennen Ayiti la l rele Kadilak Bedjine li pa 3. Se 2 l ye Kadilak Bedjine, Wendyy pa sa vrèman nan nivo n ap mete l la. Paske mizik Lento Wendyy an li vrèman bèl, men l pa hit, li pa mega hit, li stope wi, li rive nan bout li. Men mizik Kadilak la, Brezil ap woule l, Chili ap woule l, Etazini, tout kote ap woule l. Tout ti kote w pase w tande, gad jan gason engra. Gad jan gason engra. So, sa hit, men Lento pa hit vrèman mesye. Pa met Wendy nan nivo nap mete l lan. Wendy, se yon piti tout moun ap di l pa sou moun, men Wendy se nèg ki gen nenpòt 50 fo paj pou l ap ekri, pou l ap joure Fantom, Wendy pi fò pase w, sesi, sela, dis dat. Ou pap janm konn se Wendy kap fè l. M te vin avèk on prèv m te moutre tout moun te lapide m. Se paske Wendy se yon viktim ou pa ka pale de Wendy mal se moman pa l. Men Wendy pa gen hit nou panse a nan men l. Men mond lan pa konsome mizik li konsa vrèman ni achte l. Ok. Pa met Wendy nan nivo nap mete l la. Ou menm ki te renmen video a, kite on kòmantè di sa w panse. Abòne.